E jodi a m kontan lòske m isi a, e m kay zanmi m, kòlèg mwen, e ki se pastè Eli. Ke Bondye beni w. Yon gwo mèsi avèk pastè Wilson Barthelemy. Ke Bondye fè gras gras nan lavi. Mesye sa, se yon mesye ke mwen gen anpil respè pou li. C'est lui qui m'a enseigné la parole de Dieu. Je dis merci à Dieu parce qu'il a donné la vie à mon pasteur. Aswè a nou konnen ke nou nan legliz Chemen Lakwa ke nou envite pa jenès Chemen Lakwa pou nou vin pote mesaj pawòl Bondye ke Dye itilize nou pou nou pote. Ebyen, deja tout moun konnen, tout moun ki fè pati legliz Chemen Lakwa konnen ki sijè n ap preche aswè a, pa vre? Ki sijè n ap preche aswè a? Veye, paske Kris la pa lontan vini, ke yo jwenn nan Apocalypse chapitre 3, le verset 3. Men talè a sèvitè a te li pou nou prèske tout sa zanj lan te di avèk legliz la. Li te li tout pou nou. Ebyen, pou moun ki pa konnen non mwen, mwen se frè Toussaint Chevener. Frè Toussaint Chevener. N ap li pou ou, se nan Apocalypse chapitre 3, le verset 2 et 3. Ki di, Sois vigilant et affermis le reste qui est près de mourir, car je n'ai pas trouvé tes œuvres parfaites devant mon Dieu. Rappelle-toi donc comment tu as reçu et entendu, et garde et repens-toi. Si tu ne veilles pas, je viendrai comme un voleur, et tu ne sauras pas à quelle heure je viendrai sur toi. Sijè ke n ap trete avèk ou a di, Veye paske Kris la pa lontan vini. Non, yon moun k ap veye, se yon moun ki retire tout li menm de tout sa ki te kapab pèmèt li ke dekonekte de sa l ap bay siveyans lan. Paske yo di veye se s'abstenir de dormir pendant le temps destiné au sommeil. Se sispann dòmi pandan ke ou te dwe ap dòmi. Se sispann dòmi pandan ke ou te dwe ap dòmi. Men nou wè nan tèks la li di yon mo ki di sois vigilant. Vigilant se sinonim de veye. Yo di vigilant se qualité de celui qui veille avec beaucoup de soin et ce qui est à ce qu'il doit faire. Sa vle di yon moun k ap siveye, se yon moun ki gen yon mete yon vijilans, ki mete l kòm yon sòlda pou l veye sa k ap veye, sa k ap vini yo. Labib di nou nan Apocalypse chapitre 3, li di, Sois vigilant et affermis le reste qui est près de mourir. Se di Jezi Kris li menm ki te gen pou vini an, ebyen lajenès de chemen lakwa di nou, an nou veye, paske Jezi Kris pa lontan pou l tounen. Ebyen, se li ale pou di nou, se pou nou vijilan, pou nou mete vijilans nan nou, se pou nou mete nou, pou nou konpòte nou kòm yon sòlda. Yon moun k ap siveye. Li aktive l de tout sòt de kapasite ke l genyen pou l pa dòmi. Ou konnen lè yon moun ap fè gad, lè moun nan ap fè gad di swa, li konn pran de konprime, li konn pran de bwason, de bwason enèjizan pou l pa dòmi. Paske li gen yon bagay l ap siveye, li gen yon kote, li gen yon bagay ke zye l fikse. Nou menm si n ta gen yon kote ke zye nou fikse, ke n ap veye pou n ale, se anwo, kote Jezi Kris rezève pou nou an. Ebyen, mwen vin di nou sa, Nan Matye, chapitre 26, vèsè 41, Jezi Kris di mesye yo, se pou yo veye, pou yo pa dòmi. Se pou yo veye e priye. Veye e priye. Jezi Kris pa di mesye yo priye e veye, men Jezi Kris di mesye yo veye e priye. Sa vle di ke nou menm lajenès, nou menm chak moun ki anndan sa, nou dwe veye e priye. Paske li di, lespri a, li byen dispoze, men lachè è fèb. M ap di nou sa, lajenès, ou dwe veye a tout tan. Paske sèvitè ale pou l di, li di dyab la kanpe otou de nou kòm yon lyon. Nou konn kisa yon lyon ye? Se yon bèt devoran pou l dechire nou. Men la mechanste di dyab, malgre tout kapasite ke dyab genyen, si n ap veye, veye, veye e veye ankò, Satan le dyab, li pa ka bwende nou, paske nou gen le Sentespri ki akonpanye nou pou ban nou fòs pou n veye, menm si ke nou t ap dòmi, le Sentespri li menm li la, l ap siveye pou nou, paske n ap dòmi, nou ekate de tout konsyans ke nou genyen, nou kouche dans le sommeil de la mort, se dòmi, epi tou le Sentespri ap pran kontwòl pou nou. Ebyen aprè midi a, nou vin di an nou veye, veye, veye ankò, veye sou lavi w, veye sou pawòl ou, veye sou konpòteman w, veye sou atitid ou, paske lavi kretyèn se yon vi de konba, se yon vi de gè. Ou te ale pou l di, il est une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la. Apot Pòl ale pou l di, nou pa fè batay kont chè ak chè, men batay n ap fè a, n ap fè l kont movèzespri yo. Kisa apot Pòl di? Li di, ebyen, pran mete sou nou vètman de gè yo, ki se lapè, lajistis, lanmou, la pasyon de Jezi Kris, pou nou konbat kont tout zam, kont tout flèch Satan le dyab pou kapab tire kont nou. Ebyen lajenès, nou vin di w ke aswè a, veye sou kò w, veye sou lavi w, paske dyab la kanpe, ou leve pye w, li mete. Veye, paske Kris pa lontan retounen. Gen yon Jezi Kris t ap esplike kòman nou dwe veye dans le livre Matthieu chapitre 25, li t ap pale de vyèj e de 5, de 10 vyèj, les cinq folles et les cinq sages. Jezi Kris ale pou l di, te genyen 10 vyèj ki t ap prepare pou y ale, pou y al rankontre lamarye a. Men l ale yon kote pou l di nan tèks la, puisque l'époux tarde, piske mari a k ap vini an, li an reta. Sa se yon kesyon di tan. Yon kesyon di tan. Avèk letan, ou te batize, ou te batize, ou vini w ap chante, w ap adore, ou kontan, ou an jwa. Men èske avèk letan ki pral teste w, èske w ap gen kapasite pou kanpe pou di avèk letan yo pral rekonèt mwen kòm yon vrè kretyen? Avèk letan, y ap konnen si w se yon moun k ap sèvi Kris oubyen si w se yon moun ki p ap sèvi Kris. Avèk letan, y ap rekonèt si w se yon bon kretyen, yon bon jèn predikatè oubyen yon bon jèn chantèz nan legliz la. Avèk letan, yo pral fè yon egzamen. Jezi Kris ki eksplike parabòl sa, men nou pral wè avèk letan kisa sèvitè Jida te devni, men avèk letan sèvitè apot sèvitè Pyè te meprize Senyè a, li te di li pa t rekonèt li, men avèk letan k ap vini, ou pral wè lò Pyè resevwa Lesentespri, Pyè pral di, Repentez, repentez, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Apot Pyè di, Repentez-vous. Avèk letan, nou ap rekonèt Pyè kòm yon vrè apot. Jezi Kris, piske Jezi Kris an reta, piske Jezi Kris ap tann de moun k ap retounen, ap tann de jèn, jèn gason k ap viv yon vi de gwòg, yon vi de debòch nan lari a, men nou menm ki anndan legliz, kisa. sa n ap fè. Alò, sèvitè a ale pou l di se pou nou swa vijilan e afèmi le rès. Se pou nou vijilan, se pou nou mete yon siveyans 24 sou 24, 7 sou 7 sou 7. Ebyen, puisque le coup tarde, sa a gen yon kesyon di tan ladan l. Piske Jezi Kris poko vini, ban m pran yon ti plezi nan mond lan, ban m kòmanse viv dans la fornication, car la Bible ale pou di, aucun impudique n'hérite point le royaume des cieux. Si vi w ap mennen se yon vi de enpidisite, se yon vi ke pa gen respè pou tèt ou, ou pa gen lanmou pou tèt ou, ou pa gen lanmou pou Jezi Kris. Poukisa m di lanmou pou tèt ou? Si w te renmen Jezi Kris, si w te renmen tèt ou, ou pa t ap viv nan salte. Menm si salte ta vini, ou te ale pou di, Flo, flo mejisan, flo an firè, le gouvènay, le gouvènay a Manase, kiyès k ap gouvène? Se Jezi Kris. Veye, paske Jezi Kris pa lwen pou retounen, li pa lwen pou vin chèche nou menm. Nou, yo konpare nou kòm yon madan marye. Ou konn wè yon madan marye, kòman l ap siveye sou kò l, kòman l ap bay pou l byen abiye, kòman lè mesye sa a vin jwenn li, kòman pou l jwenn li fre. Men Jezi Kris li menm, l ap tann nou k ap vini, l ap tann nou k ap kite peche, l ap tann nou k ap kite demennaj, l ap tann nou k ap kite lavi sal, bwè gwòg, fimen, m pale anpil. Men Jezi Kris ap rele w maten an, aswè a, Jezi Kris ap rele w. Èske vi w ou santi ke l dwat? Paske yo di w veye, la jenès de chemen lakwa di w veye. Siveyans 24 sou 24. M pral panche, ayayay, mwen veye, m di non, Jésus Christ viendra bientôt, moi je dois me dresser, mwen dwe kanpe dwat. Avèk letan, li pral konnen si w te yon vrè kretyen ou non. Avèk letan, li pral konnen si w te yon vrè jenès ou non. Ase, men otè a li pou l di, sois vigilant et affermis le reste qui est près de mourir. Nan ki vijilans ke w pral mete nan rès sa? Ou t ap viv yon vi ki te sal devan Jezi Kris. Men Jezi Kris pa kòm lèzòm di mond. Ou vin jwenn Jezi Kris, li di oke, ou te sal, men avèk san mwen lave w. Jezi Kris di ou te sal, avèk san mwen fè kisa? Mwen lave w. Ban m di nou yon bagay. Petèt, ou kapab peche, se yon reyalite, Satan kondane w. Men laverite, verite, se Jezi Kris li menm ki a ete mouri sou lakwa pou nou, ki a peye le pri. Veye, paske Jezi Kris li menm, li pa lwen pou retounen. Veye, mete kò w dwat, afèmi kò w byen. Paske Jezi Kris pral vini. Jezi Kris di li pa jwenn travay yo byen, an nou fè bagay yo yon lòt fason. Puisque le bout tarde, tout s'assoupit et s'endormit. Piske Jezi Kris poko ap dòmi, ban m fè w viv nan mond lan tou, menm si m te kòmanse eksperyans avèk Lesentespri, menm si m te kòmanse ap viv la glwa de Jezi Kris. Alò, la glwa de Dye est plus fort ke sa nou wè nan mond lan. Apot Pòl di, men poko touche l, zye poko wè l. Gen yon bagay k ap vini. Se sa k fè mwen mande w, veye sou kò w, veye sou konpòteman w, veye sou atitid ou, paske gen yon bagay k ap vini. Gen yon bagay ki gen pou vini. Dye ap chache de moun ki dakò, ki aksepte pou viv, pou pote de nouvèl vi avèk jenerasyon sa, avèk le pèp ayisyen. Dye ap chache pou mennen, pou de jèn aksepte, pou di ane sa, mwen aksepte chache Bondye, men Bondye, ane sa, pandan m ap veye sou kò m nan, veye sou mwen tou, pandan m ap veye sou kò m nan, ke maladi yo ap geri, pandan m ap veye sou kò m nan, ke pwoblèm yo ap rezoud, pandan m ap veye sou kò m nan, pandan m ap bat pou m mache pa le Sentespri. Alò, mache pa le Sentespri, se sa nan Galat 5 li di nou, se pou n mache osi pa le Sentespri. Èske ou veye sou kò aswè a? An nou leve nan dòmi, paske apot Pòl di, réveille-toi, toi qui dors entre les morts, car Jésus-Christ lui-même reviendra. Ce qu'un homme aura semé sur la terre, il le moissonnera. Sa ou seme, ou seme enpidisite, enben anwo a, ou pral rekòlte le peche sa, ou pral rekòlte lanfè. 3, ou menm k ap viv nan peche, lave kò w, car le sang de Jésus-Christ li la toujou. Lave w. Li di nan Matye 25 lan, se pou w veye, paske w pa konnen ni ki lè, ni ki jou Jezi Kris ap retounen. Maryaj la k ap fèt la, se anlèvman. Nòs la ke nou gen pou n ale a, se kote Jezi Kris resevwa nou, gen pou resevwa nou an, nan bèl wayòm syèl la, kote k ap gen lapè, lajwa pou toutan, kote ti sa ke w jwenn sou latè yo, ou pa wè yo, w ap wè yo pa anyen. E yon moun ki kòmanse eksperimante Lesentespri nan lavi l, e sa k ap pase l sou lavi l yo, Debòch k ap vini sou lavi l yo, l ap souri ba yo, l ap ba yo pase. Pandan ou menm, w ap bat pou gade kò w, w ap veye, epitou w ap wè gen de jèn, y ap mache nan lari a, y ap viv de vi sal. Men ou menm, gade wòb ou a blan, paske Jezi Kris di, ke moun ki gen zòrèy pou yo tande, tande. Le salut est personnel. Veye sou lavi w. Li mande pou nou veye. Men li di yon bagay. Li di m pa twouve èv ou yo pafè. Le niveau de la perfection de Dieu, c'est l'équilibre. Se ekilib. Ekilib se lè w o repo. Veye sou kò w. Antanke jèn, mwen dwe ekilibre nan lavi m. Ekilib mwen dwe pran. Mwen dwe priye sou lavi m pou m kapab obteni la sanctification, la puissance, le don. Men mwen dwe ale a lekòl. Mwen dwe fòme vi m. Mwen dwe yon òm dafè. Mwen dwe yon gran enjenyè. Nan Matye chapitre 5, Jezi Kris pral pale de niveau de perfection de Dieu. Il a dit que nou tande ke yo te di nou, si yon moun fè nou mal, se pou nou fè l mal la tou, gen yon dezekilib. Men Jezi Kris ale pou l di, si yon moun fè w mal, fè l di byen. Jezi Kris ale pou l di, ou pa wè le niveau de l'équilibre de Dieu. Li di Dye li fè lapli a tonbe nan jaden moun ki fè mal yo, li fè l tonbe nan jaden moun ki fè byen yo, byen yo. Jezi Kris ale pou l di, si nou salye moun ki fè nou byen sèlman, kisa nou fè ekstraòdinè? Gade nan lavi w si w ekilibre. Mwen dwe veye sou kò m, men mwen se gason, se yon jèn gason. Mwen manje, mwen bwè. Mwen dwe veye sou lavi m, mwen dwe mache dwat nan lasentete, men gen lekòl k ap tann mwen pou m travay tou. Mwen dwe viv yon vi pafè devan Dye, paske gen mechan deyò a ki la ki pou boufle lavi nou, dyab la ki la pou kanpe kont nou, men nou dwe manje, nou dwe viv yon vi de jwa. Nou dwe ekilibre nan lavi nou etanke jèn. Èske aprè nan sware sa, èske gen de jèn k ap veye sou kò yo? Mwen se jèn gason reyèlman vre. Mwen pa marye. Men lè w leve nan dòmi, kò w prè, men w pa gen madanm. Sa w fè? Èske w pral mastibe oubyen w pral lapriyè? Ou se jèn fi reyèlman vre, men aprè kwasans ou, rantre nan moman ou pral ovile, sa w pral fè? Èske w pral lapriyè oubyen w ap fè lòt la? Ebyen, aswè a mwen vin di w, veye sou lavi w. Dye te ekilibre. Mwen dwe manje, men mwen dwe fè spò pou m ekilibre lavi m. Apot Pòl ale pou di avèk pèp Tesalonik la, l ale pou di, Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier, l'esprit, l'âme et le corps. Sa vle di ke nou dwe ekilibre nan tout pati nan vi nou. Si mwen pran yon pati e mwen neglije yon lòt pati, mwen pa ekilibre, mwen dezekilibre. W ap wè Dye di, Kisa m fè dekstraòdinè? Si w dezekilibre, ou pa fè anyen ekstraòdinè. Ou dwe priye pou nanm ou. Ou dwe priye. Espri a la pou adore Bondye. Nanm nan la pou santi ke pou mete l an akò, pou obteni, pou viv nan psichik ou, pou gen de bagay sikolojikman palan nan vi w. Men kò a, fò n fè spò. Alò, nou pa konnen sa, Jezi Kris te yon gran spòtif nan lavi li. Pandan w ap fè di spò, w ap veye sou kò w. Paske Jezi Kris pa lwen vini, nou gen yon maryaj ke nou prale. Nou gen pou n al marye avèk lepou. Men mwen dwe fè spò, men mwen dwe ale a lekòl. Nou se jèn, nou dwe fòme. Ou dwe vin yon gran avoka, yon gran politisyen, yon gran enjenyè. Men pandan se tan w ap veye, veye sou lam ou paske Jezi Kris pa lwen pou retounen. Paske li di nan yon klendèy, Jezi Kris li menm, li gen pou l vini. An nou di ansanm ekilib. Ekilib. An nou di ansanm ekilib. Ekilib. Yon jèn, ou dwe ekilibre nan vi w. Pandan w al lekòl, lè w sot lekòl ou fatige. Èske w pa pral priye pou nanm ou, pou fòtifye nanm ou? Men ou dwe al manje tou. Pandan w ap manje a, men ou dwe al fè spò. Ou dwe mache. Jezi Kris te yon gran spòtif. Men pandan l t ap mache, mache l t ap bay levanjil la. Paske Jezi Kris li menm ki gen pou vini an, li te yon gran spòtif nan lavi l reyèlman vre, men l t ap mache bay levanjil la, l t ap di, retounen, paske Dye li menm, li mande nou pou n retounen, paske nou dwe repanti, vi nou dwe mache dwat, nou dwe mennen yon vi de sanktifikasyon, nou dwe mennen yon vi de sentete, nou dwe mennen yon vi de renmen, paske si nou pa gen renmen nan kò nou, nan nou menm, kisa nou fè dekstraòdinè? Ebyen, aswè a mwen vin di w sa. Jezi Kris, le Roi des rois, li gen pou retounen. Nan Matye 24, Jezi Kris di mesye yo, ap gen anpil apostazi k ap vini. Li pwofetize pou l di, lè pa gen renmen ankò sou latè, lè kòmanse peche kòmanse ap miltipliye, ebyen moun ki te kòmanse gen renmen yo, yo pa gen, yo pap gen renmen an ankò. Ebyen, men nou menm, nou dwe veye, nou dwe vijilan, paske Jezi Kris li menm, l ap retounen. L ap vin ban nou lavi, lavi ki plis ke lavi byolojik la, ki se lavi zoe, ke nou gentan resevwa, ki se lavi de Dye, ke nou resevwa pa Jezi Kris, ki te aksepte mouri pou nou, e vin ban nou Lesentespri. Pandan n ap viv avèk Lesentespri, pandan n ap mache nan lasentete, pandan n vle lavi m ekilibre, ebyen n ap veye tou, kilè twonpèt la ap sone, paske li di, à la voix de l'archange, au son de la l'enlèvement, c'est le mariage. Le millénium, c'est le lune de miel. Kote w pral pase 1000 ans. 1000 ans de fête avec Jésus-Christ. Ebyen, ou menm k ap jwe, ou menm ki nan de mennaj, ou menm k ap mastibe, ou menm k ap viv yon vi de salte, men aprè midi a nou vin di w, Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Jezi Kris gen pou l retounen. Li pa vin chache moun ki te fè sa ki mal. Car li di nan Labib trè klè, on ne s'invente pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Ou pa ka moke Bondye, ou pa ka fè anyen mal pou ta fè Dye resevwa kòm nèg isiba yo, ou lonje men pa dèyè, li pran li pou l resevwa, li ba w lajistis. Men Dye li pa konsa. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Sa w simen an, se li w ap rekòlte. Se dwe veye sou kò w. Veye sou lavi espirityèl ou. Veye sou nanm ou. Veye sou konpòteman ou. Veye sou atitid ou. Paske Jezi Kris li menm. Paske lavi ou, fò w gade sa kòm trè enpòtan. Ou se yon bèl jèn fi reyèlman vre. Men lavi ou, ou dwe ofri l a Dye. M ap di nou sa, aswè a, bote a, li pa nan kalite fizik sa w ap gade a, chè a. Men bote a, li nan kalite karaktè w. Ou se yon bo jèn gason reyèlman vre. Men yo ofri w lajan, men akoz de Jezi Kris m ap veye sou nanm mwen, non. Ou se yon bèl jèn fi reyèlman vre. Bèl achitekti. Olye w ta ofri kò w nan tout sa w wè y ap ofri kò yo a, ou menm ou mache dwat nan liy nan. Lè sa yo pral di w gade madan pas, gade mesye Jezi Kris. Enben, lè sa konpòte w kòm yon òm, kòm yon fanm de dwa. Konpòte w kòm yon jèn fi de respè. Konpòte w kòm yon jèn gason de respè. Nenpòt, pa kite sa moun di w entimide w, paske se veye sou kò w. Rele aprè tèt ou, sinon ou gen pou ale soufri, ou gen pou ale pou pèdi nan lanfè. Atache w avèk Jezi Kris, atache w avèk Lesentespri e veye sou kò w, paske le royaume des cieux est proche. Jezi Kris pral vini pou l etabli wayòm li an, Nouvèl Jerizalèm nan, kote ki pral gen lapè e repo, kote ke nou pral pase bò rivyè a, lè sa n ap gen lavi ki p ap janm fini an, p ap bezwen lalin ak solèy, men se va lajwa, la prezans de Jezi Kris ki kapab geri tout malad, la prezans de Jezi Kris ki kapab geri tout timè, tout kansè ki nan lavi w la, kapab touche yon moun sèlman ke l geri. Veye sou kò w, veye sou konpòteman w. Apot Pòl ale pou l di a Timote, nan 2 Timote chapitre 2 le vèsè 15, Efforcez-vous de présenter devant Dieu comme un homme éprouvé. Ou konnen lè w pase yon lò nan dife, ou epwouve lò a, ou wè si lò a pur. Et comme un homme qui dispensait droitement la parole de Dieu. Ebyen, nou pral kite w. N ap di w ke lavi sa, li pa fasil reyèlman vre. Men avèk Jezi Kris, li, tout est facile. Lavi sa ke nou dwe mennen an, yon lavi yo di ke difisil reyèlman vre, men lè w rankontre avèk Lesentespri, lajwa la pou toutan. Yon òm ekilibre, li remèt tout pwoblèm li yo bay Dye. Se pa nou menm sèlman ki gen pwoblèm, menm Dye gen pwoblèm tou. Ki pwoblèm Dye genyen? Moun ki nan lari yo fòk yo konvèti. Men Dye gen la, li gen lajwa paske lè n antre lakay li n ap adore l an espri e an verite pandan ke n ap veye sou kò nou paske Jezi Kris pral retounen, ebyen Dye li menm li fè kè l kontan, li met tout pwoblèm de kote, ebyen remèt pwoblèm ou yo an bay Jezi Kris, ebyen veye sou lavi w, veye sou konpòteman w, menm si w ta gen yon mankman, men avèk Jezi Kris, avèk le roi des rois qui est là, avèk Jezi Kris ke te wè, lè Mari te wè l la, Mari te di Rabouni, ki vle di mèt. Ebyen avèk mèt sa ki se Jezi Kris, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, ke lanmò pa t ka kenbe l. Apot Pòl ale pou l di, O mò, où est ta victoire? O mò, où est ton aiguillon?. Quand nous gagnons anticiper, car Jésus-Christ lui-même a porté la victoire sur la mort pour nous donner la vie Zoé, pour nous donner la vie de Dieu, pour nous faire marcher dans la sanctification. Parce que dit, soyez parfaits comme votre Père céleste est parfait. Soyez équilibrés comme Dieu est équilibré. Renmen moun ki renmen, renmen moun ki rayi w tou. Renmen fè byen avèk moun ki fè w byen, fè byen avèk moun ki pa fè w byen yo tou. Lè sa a, Jezi Kris li menm, la va di, bon et fidèle serviteur. Veye. La jeunesse, veillez. Les dames, veillez. Pastè, veye. Mizisyen, veye. Paske Jezi Kris, wayòm li an pa lwen pou etabli. Ke Bondye beni nou. Jubilate.